Èske nou konn kilè pou nou itilize either ak neither? Anpil moun fè erè lè y ap itilize mo sa yo. Yo gen de fason yo pwononse yo, either, neither oubyen either, neither. Either vle di swa, epi neither vle di ni. Pa egzanp, si m ta di w, I don't like coffee, kijan w t ap reponn mwen? Me either oubyen me neither? W ap reponn me neither. Ou itilize neither pou tout bagay ke yon moun di w ki negatif. Depi moun nan di w yon bagay ki negatif, w ap di me neither. Yon lòt fason w kapab di l tou, neither do I. Me neither oubyen neither do I. Kounye a, ann gade kilè pou w itilize either. Either vle di swa yonn oubyen lòt. Pa egzanp, Do you want red apples or green apples? Either one is fine with me. Nenpòt ladan yo bon pou mwen. Gen lòt kontèks toujou ou kapab itilize either. M p ap ka fin ban nou tout nan videyo sa a paske l ap twò long. Thank you for watching and see you on the next video.